mwen kapab ede l fè yon biznis tou, mwen kapab ede l achte yon machin tou, mwen kapab ede moun nan nan kèlkeswa domèn ke li vle avanse, kiseswa se imòv yo, kiseswa se biznis, nou prè pou nou ede kèlkeswa Ayisyen k ap viv Brezil la. Konprann? Se nou, nou ouvri, pòt nou ouvri pou sa. Sa vle di Ayisyen parèy nou, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Bon, Lewa, se yon plezi, e mwen trè kontan e pou m te reponn kesyon sa yo, mwen trè kontan ti entèvyou a. E si m ta di m ap pran pale avèk piblik la, si m ta di m ap pran pale avèk moun yo, e mwen te ka di, e jounen an pa t ap sifi. Jounen an pa t ap sifi paske mwen gen anpil, mwen gen anpil fason ke m ka motive yon moun fè biznis. E 80 pousan Ayisyen k ap viv Blumenau, mwen kapab di, e yo konn Evanò, e 80 pousan tou Ayisyen k ap fè biznis Blumenau, yo jwenn yon konsèy nan men m, yo jwenn yon pawòl nan men m, yo jwenn yon èd nan men m. E kèlkeswa fason an, yo jwenn yon èd nan men m. Mezanmi, yon sèl bagay m ap di nou kòm dènye mo, pa bliye, nou wè paj sa a, se youn nan paj k ap enfòme w e fòme w. Enfòmasyon, fòmasyon se youn nan bagay nou bezwen de jou le jou pou nou avanse. Mwen menm paj sa li fè anpil bagay pou mwen. Menm jan jounen jodi a, Lewa chèche m, li jwenn kote m ye pou l ban m entèvyou sa. Se paske m son fan enkondisyonèl de paj la. Ann al gade youn nan mini market ke Evanor Joseph genyen ansanm. Ann al gade ansanm. Egzakteman nou nan yon dezyèm pati nan videyo a, la nou sou tèren, nou pral moutre w youn nan mini market ke Evanor Joseph genyen isi Blumenau. Konsa, li menm tou li pral esplike nou kèk pwodui li vann nan mini market sa, e ou menm si w Blumenau ou ka toujou vini chak wikenn, se gwo fèt, jèn ayisyen ki vin la, blan vin la, vin enjoy yo chak wikenn. Ann al wè ansanm avèk Evanor Joseph kèk pwodui ki genyen nan mini market sa ansanm. Ann antre, ann al gade pou n wè. La a n ap antre dirèkteman nan mini market la. Donk la nou gen Evanor. Nou pral ba Evanor kòn nan, se li menm ki pral di kisa li genyen nan bèl mini market sa pami ansanm de bagay ke li genyen isi o Brezil. Donk n ap ba ou, konsa ou kapab di avèk tout moun k ap gade videyo a, ki ansanm de bagay ou genyen nan mini market sa. Bon Lewa, fò m di w byen, jan moun yo ka wè l, nou gen tout pwodui e yon moun ou kapab bezwen, e kiseswa se pou pati bote, sa vle di lè w rive nan yon makèt ou pa jwenn sèlman e sa pou manje. Kiseswa se pou pati bote, dewodoran, chanpou, e nwasi, pat, e tout jan de bagay ke w ka bezwen. E nou gen pati e sa nou ka di e dous yo, bagay dous, nou gen pati pen, la nou gen pati, nou prale brèf, nou prale trè rapid paske bagay yo anpil, nou p ap ka montre yo youn pa youn, men depi moun yo gade pratcheira yo, y ap kapab wè kisa nou genyen nan pratcheira yo. Sa yo se bagay pati chiko, la ou wè tout jan de chiko ke nou genyen, nou genyen ki nan stòk, ki pa gen kote kòmsi pou nou enstale yo nan pratcheira. Sa se pati, nou kapab di lèt, pingles, chokola, bonbon, e la nou ka wè gen lòt bwat atè a. Sa se pwodui ki rete nan stòk, ki pa gen kote nou kapab di pou nou enstale yo nan pratcheira yo. Pati sa tou, e se toujou menm pati bonbon, e pati bonbon, sik, cornflakes, tout jan de bagay sa yo. La m ap pase avèk nou nan gran pratcheira sa. Sa yo se piman, se batata palha, se ze, se sèl, e se de bagay kòmsi e ou bezwen lejou lejou pou fonksyone lakay ou, pou fè manje. Sa se eponj pou lave veso, sa se magi, sa se espageti. Nou prale trè rapid e yon fason pou nou montre w tout pwodui ke nou gen la, ou menm k ap viv nan kominote a, malgre biznis sa li gen prè, nou gen prè de 6 an depi n ap fè biznis sa isit lan, men sa ka rive w ap viv nan kominote a tou, men ou poko janm vini nan biznis sa pou vin achte. Men si ou wè kòmsi tout jan de pwodui nou gen la, pwodui yo yo pa chè, se menm pri nou vann avèk kèlkeswa makèt ki sou beton an, kèlkeswa gran makèt ki sou beton an, se menm pri nou vann avè yo, sa vle di ou kapab nòmalman vin achte nan men nou. La nou gen pwodui limpeza, e sa nou rele pou fè netwayaj, pou lave tou, nou gen fab, nou gen savon, nou gen likid, nou gen, la nou gen pwodui, e nou gen alkòl, nou gen lèt. Ah, sa m renmen l anpil, paske san kafe a m pa viv. Nou gen kafetyè tou, ou menm ki renmen fè ti kafe w, ou konprann, la w ap jwenn kafe a, ou konprann, w ap jwenn kafe a, w ap jwenn kafetyè a, w ap jwenn lèt la, epi w ap jwenn sik pou met ladan l. Oke? Ou menm tou ki gen lakay ou, ki gen ti marengwen k ap ba w pwoblèm, ki bezwen bay lakay ou bon sant, nou gen pwodui la pou sa, nou gen siwo myèl, nou gen siwo kann. Sa vle di, an gwo, nou gen tout pwodui ke ou kapab bezwen pou fonksyone de jou le jou. Ok, vini nan pati sa, vini nan pati sa trè rapid pou nou moutre moun yo, trè rapid. La nou gen pwodui e nou kapab di alkolize. La nou genyen e wiski sa ki se Passaporte, nou gen sa ki se Red Bull, nou gen sa tou ki se Cavalo Branco, jan nou rele l isit la o Brezil, nou gen Blackstone, ke anpil Ayisyen yo menm yo konnen, nou gen du vin. E nan pati sa a tou, vini rapid Jòk, pou moun yo kapab wè, nou genyen tout jan de bwason sa yo, sa yo se bwason alkolize tou, e ou kapab bezwen dèfwa pran yon ti alkòl, pati sa a tou se bwason alkolize, e Blackstone, Dreher, tout jan de pwodui sa yo. Epi la a tou nou gen yon tab ki gen fwi, malgre gen kèk fwi nou nan fen semèn ki manke la, la se pati kote nou mete pòm, e nou mete, e sa se pati kote nou met sitwon, sa se pati nou met fig, sa se pòmdetè, sa se zonyon, nou gen anpil lòt pwodui, e nan fen semèn nan la kòmsi ki sòti, men e demen si Bondye vle nou sipoze al reranpli stòk e pati fwi an. E pati sa tou, se pati bwason, e ou kapab wè l, la nou genyen e plizyè frijidè, e nou gen pati ji, kote ou kapab bwè ji kole, konprann, e pati frijidè sa yo, e ann ale rapid chòk, la nou gen yon lòt frijidè, sa se byè ki ladan l, sa se byè ki ladan l, sa se pati gazez, e epi nou genyen pati sa tou, ki se pati vyann, nou gen vyann poul, nou gen vyann kochon, nou gen òldòg, nou gen lengwis, nou gen tout kalite vyann ke ou kapab bezwen pou fè manje lakay ou. Epi pati sa tou, nou gen kèk ti pwodui tou, pafen, e kepi, e lòt jan de bagay ke ou kapab bezwen de jou le jou. An gwo, se sa. Vale, obrigado. An gwo, se sa, nou genyen tout sa ou konnen ou kapab bezwen e lakay ou pou sèvi. E sa vle di, bagay yo anpil, mwen p ap ka montre nou, e jan m di nou yo, youn aprè lòt, men e nou ka fè yon koudèy nan videyo a, fè yon koudèy, n ap wè tout sa ke e nou genyen isit lan e pou vann. Ou menm ki bezwen, pa neglije, e pase la, adrès la se Rua Guilherme Scharf, nimewo 955. Sa vle di kèlkeswa kote w ap viv nan vil Blumenau la, ou ta bezwen pran yon ti anbyans tou, ou ta bezwen relache w, jwenn Ayisyen pou pale, pou enjoy ou, se la. Kèlkeswa Ayisyen ou mande pou Evanò Joseph, ki bò biznis Evanò a ye, se la w ap jwenn nou. Kèlkeswa Ayisyen nan, nou kab di nan zòn nan la, ap mennen w nan biznis lan. Paske biznis lan, jan nou di l, nou gen 5 an la n ap fonksyone. 5 a 6 an la n ap fonksyone. Sa vle di se pa yon biznis kòmsi e ki pa rekonèt. Se yon biznis ki grandi pezape, peti a peti, jiskaske nou kapab rive nan nivo sa a nou rive a. Ann ale, e vini moutre moun yo nan pati deyò a. Pati deyò a tou nou genyen kote kòmsi ou kapab moutre moun yo pati sa a lòt bò a, kote ou ka chita tou, ou chita pou bwè, e ou kapab enjoy ou, w ap jwenn Ayisyen. Sa se yon ba, sa se nan pati ba, konprann, lè nou di ba kote ou ka chita pou bwè byè w, ou chita, ou bwè yon ti melanj, ou jwenn ti anbyans ou, e nòmalman pou enjoy ou. Sa vle di ou menm ki ap viv nan zòn nan, ou pa bezwen enkyete w, e ou menm tou ki se Ayisyen tou, ki ta renmen, ki vle vin Blumenau, pa bliye, vini nan biznis lan, vin sipòte nou, se sa. E ann rantre ankò, ann rantre, e moun yo mezanmi. E la, ankò yon fwa, mwen kontan prezante biznis lan ba nou, ou menm ki se Ayisyen ki ta renmen, ki ta renmen evolye, ki ta renmen fè yon revolisyon isit lan o Brezil, se youn nan meyè opsyon, se biznis, se fè biznis. Pa neglije, e toujou kouri dèyè rèv ou, toujou e mache dèyè rèv ou, yon jou rèv la l ap reyalize kanmenm. Ok, se te yon plezi e pou m te avèk nou. E pa bliye al like paj sa, abòne nou avèk chanèl la, li sou YouTube, li sou Facebook. Epi ede Yves Leroy grandi, menm tan tou n ap ede mwen menm Evanor Joseph, yon jèn antreprenè k ap evolye isit la o Brezil.